Byenneme, nou vin rive nan yon moman kote ke chak Ayisyen ap veye prezidan k ap bon nan lòt peyi ke moun ki ka chanje Ayiti. Tanske kòmsi afè chanjman pou Ayiti a, twa ka Ayisyen pa genyen konfyans nan sa ankò. Pa gen, kòmsi yo pa gen ide de bagay konsa ankò. Si y ap fè yon eleksyon an Repiblik Dominikèn la, ou jwenn Ayisyen ki prèt pou y ap di, mon Jezi, fè entèl pa bon non, si entèl ta bon, pwoblèm nan dèyè nou, pwoblèm isit, pwoblèm lòt bò. Donald Trump sot bò Etazini la. Ou jwenn yon pa Ayisyen ki kontan Donald Trump bon pou yo ka voye Ayisyen ki t ale nan Biden tounen. Sa se yon kesyon de egoyis, paske yo menm yo pa ka ale, yo gon pwoblèm avèk Ayisyen ki ale. Ou jwenn yon lòt bò ankò ki pa kontan dèske Donald Trump bon, paske se pa, li pa nan enterè yo. Pèp ayisyen, ban m di nou yon bagay, pa gon prezidan ki nan yon lòt peyi k ap nan enterè Ayisyen. Nimewo 1, li pa Ayisyen. Li pa Ayisyen. Nimewo 2, li p ap travay pou Ayiti. Sa ka rive ke si w nan yon peyi ki respekte dwa de lòm, yo trete w yon fason. Men sa pa vle di ke peyi sa ap janm tankou Ayiti. Ayiti se li pou nou bat pou nou ranje wi. E pa kòmsi vin pran pòz ap veye si se Donald Trump ki bon bò isit, si se Luis Abinader ki bon pa lòt bò. Ya m ka konprann. M ka konprann ke bagay yo rèd vre Ayiti, nou pa kapab kenbe, se lòt peyi pou nou ale. Men, politisyen lakay mwen yo, tanske se bon moun, moun sa yo ta sipoze ba yo meday dò pou jan y ap byen trete peyi a. Yo fè tout Ayisyen pèdi espwa nan sa yo rele chanjman an Ayiti. Paske w ap gade, w ap gade, w ap gade ou jwenn genyen Ayisyen ki tèlman gen bagay sa nan may li. Ayisyen yo konn di w ap mwa desanm ane sa, li mande w sa la li fè. Li mande w sa li pral fè. Paske li pa gon gou vre, li pa gen okenn gou pou li ale Ayiti. Ki gou ki gen Ayiti pou nan Ayiti? Bon, an nou pran on ti egzanp. On Ayisyen Sendomeng, li pa gen papye. Bon, an nou di Sendomeng lan la, e lajan ki papye w. N ap pran egzanp yon Ayisyen ki Sendomeng san papye, ki pa gen 15 on 20 mil peso pou lage l, pou l antre lakay l ankò. Moun sa soti Pòtoprens. Se swa w lage l Elias Pina oswa ou lage l Wanament. Bon, lè w lage Ayisyen sa Elias Pina pou l ale Pòtoprens, kote l ap fè pou l ale Pòtoprens? An nou fè bagay la nan lòd. An nou fè yon ti rale tou piti, nou pa bezwen kòmsi ale pi lwen. An nou kanpe la sèlman. Paske m konn tande gen jounalis an Ayiti k ap di, e pa an Ayiti non, sitou sa ki fè notis sa nou rele jounal an Ayiti yo pou Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, bòn nouvèl, nouvèl sa mete lajwa nan tèt tout, nan kè Ayisyen, poukisa yo pa bay papye. Yo pral bay papye a, papye a t ap bon se vre wi men, yon lè fò nou panse de Ayiti tou. Nou pa ka sèlman rete pou nou ap travay nan peyi moun. Kòmsi Ayisyen demoutre ke i santi, se vre ou pi mehòl nan lòt peyi, peyi sa yo la ou pi mehòl nan yo. W ap viv pi byen nan yo. Men Sendomeng nan la, monchè si w yon Ayisyen Sendomeng, gen gwosè sou li tankou mwen menm, sa yon gwosè sanwont li ye. Yon gwosè sanwont paske w ap viv ak strès. W ap viv ansanm avèk yon kè sote chak jou. W ap imajine ou al nan travay, pa gen ide ki di w w ap gentan tounen lakay ou. Poukisa? Ou jwenn polisye sa kanpe nan bout kwen sa la, l ap tann ou pou bay lajan. Madanm pitit ap tann ou pou lajan. E Dominiken pa bezwen konnen se nan peyi yo ye, w ap peye bil kay, w ap peye dlo, w ap bay selon kote w rete a. Kijan nou lage pèp ayisyen an la mesye? Kijan nou lage l? Mwen menm, sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil antanke jèn ayisyen. Peyi m se peyi m renmen anpil. Men mesye, mèsi anpil. Sitou pou gouvènman Ayiti, m gon ti bo pou nou chak. Paske nou fè travay nou byen. Nou fè travay nou byen. On ti jèn tankou m sa m te vin fè nan fucking peyi. Ou nan peyi w la papa, ou kale bèl ti jèn jan, ou gen bèl ti fanm, w ap woule agoch adwat, w ap travay, bagay sa yo, bagay. Nou fucking fè yon peyi, nou kaptive yon peyi kòmsi sèl pou nou li ye. Hein? Si m al Ayiti la, m ap di nou yon bagay, si m al Ayiti la, yon jèn k ann Ayiti, mwen menm si m al Ayiti la m pa antre nan gang, m pa antre nan lòt bagay. Bondye k ap gade m. Paske mwen gen yon vi m abitye avè isi a la. Si m rive Ayiti m pa ka, m pa, m pa, m pa ka, m pa ka viv li ankò bon. Se de chwa, se swa m chwazi m pran yon bourèt m al vann dlo. Oswa m antre nan gang nan, bon se konsa bagay la ye. Ay mande travay avèk konpetans ou p ap jwenn. Ou mande li san, bon, moun ki pa gen konpetans ap jwenn travay. Bon Ayiti gen yon ti bagay ki tou piti. Moun nan, depi w gen koulè e ou k travay. Wouyy Jezi, peyi a banm tèt fè mal. Peyi a banm tèt fè mal. Epi w jwenn yon pakèt lòt moun k ap di w bòn nouvèl pou Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, yo pral bay papye, ke si djoke, se ap pale. Ki bòn nouvèl li ye la? Ayiti k bon? Tounen m ka tounen lakay mwen? Kòman pou m ap mache nan yon peyi mezanmi m pa vòlè afè a moun. M pa vòlè afè a moun mezanmi. M pa foure men m nan sa k pa sa, m pa gen pwoblèm ak polisye. Chak m ap vini m gon 2000 pesos ak kè sote. Moun yo fè m mete se sèl nan chosèt an m mete kòb. E ou mete ou mete nan chosèt an w ap bay li kanmenm paske lè w wè yo pral pran ti bis sa avè w pou y ay voye w an Ayiti, li p ap dous non. Li p ap dous. Pou moun sa kenbe w la, li ap ale an Ayiti ansanm avè w la, pi mal ankò. Gen de fwa, moun an Ayiti a, ou pa ka voye yon 500 goud bay, li konnen se, kòm si m te ka di w se mache w ap mache pran kòb anndan peyi RD Sendomeng lan la. Li prèske, li prèske eklate sou ou. Pandansetan, si yo konn jan bagay sa ye la bò isi a la, m konn anpil nan nou pral di ke, oh, poukisa w pa vini, bon li pa bon konsa w pa tounen lakay ou. Sa m pral vin fè? Bon ou k lòt bò ap kriye pou lòt bò a m anpeche m vini. A m vin fè? E ke, bèy yo twòp pou mwen. Bèy yo twòp pou mwen. Yo twòp nan kò ranm, yo twòp. Yo twòp nan eskize m pou jan m fè konvèsasyon. Mwen menm si Jean Louis Emmanuel, mwen menm se moun Okap Ayisyen natif natal. M konnen nou pral ri pou jan m pale a, men se konsa m pale. Nou t konprann sa m di an trè byen. Mesye mèsi anpil. Nou menm pèp la nou gen nou gen ti kote nou, nou pa bon tou wi. Paske se pa se pa e pa leta ki te pou vin la pou vin di nou non, li yo pa jete fatra atè, se nan bagay yo mete. Bon, pandan yo menm tou yo ta vle pou yo pa jete fatra atè a, ki machin ki pase k pran fatra a? Mezanmi map rele anmwe! Map rele anmwe! M santi, kòmsi m santi, pa gen peyi ki pa gen pwoblèm men Ayiti a li woy! Ayiti a genlè, m pa konnen si se Jezi, si se Boran, genlè moun sa yo bliye Ayiti nèt. Paske Ayiti li pa nan kat a moun sa yo. Yo di w vodou, Plen bòkò Ayiti, Ayiti rete kote ye. Yo di w se Jezi, Ayiti, mwen m kwè Ayiti gen plis legliz pase moun bòkò, moun bay peristil bòkò. Ayiti fout pi rèd kote ye a. Bon mezanmi, bon mezanmi, si yonn nan nou pa ka regle anyen, ba moun ki gen tèt kounye a konesans regle yon bagay. Lè w pran ti granmoun ki te la byen lontan, k ap pran pòz se yo ki pale fransè, anvan kilè yon fout peyi ap soufri, toujou pale pil fransè nan tèt a moun fè kaka. Ka fon bann kaka. Nou pa nan pale fransè. Se wout nou bezwen. Ok, ok, chak ane, on ayisyen ou kapab jwenn ti dlo lakay ou pou peye, pa gen ayisyen k pap fè y. Depi jwenn sèvis la, l ap peye. Depi te jwenn sèvis la, l ap peye. Tout vòlò kouran w tande an Ayiti a, gen moun ki peye kouran. Si nou te mete yon sistèm pou sa, tout moun t ap kontan. Tout moun t ap kontan. Pa gen moun ki pa anvi viv byen nan peyi. E pa gen kote w ap pi alèz ke peyi w. Nou fout fè m viv ak yon strès nan mouda m tout jounen. Konyo. M ap m gen pou m tounen la ankò. Depi bagay sa yo moute nan tèt m, sèl kleren m ta bwè poukisa. Nou mete. Dyab.